chanjman nan lavi yo, Seyè. Chanje l pou yo. Change it around for them, Lord God. Change it for them, Jesus. Pèp Izrayèl, yo kite Ejip, pandan yo fin kite Ejip, yo kite Goshen pou yo kapab desann sid, pou yo kapab fè is, pou yo kapab ale a Jeriko, a Kanaran. Men nan wout pou yo pase a, avan ke yo rive Kanaran, halfway, halfway, gen yon plas ke yo rele Refidim. Everybody say Refidim. Kote pèp Izrayèl nan wout ke yo ap fè avèk Bondye, yo wè grandè li, yo wè kote Bondye fè dlo tounen san. Yo wè kote li fè krapo desann. Yo wè kote li fè vye lice and gnats come down. Yo wè kote Bondye fè flies, mouch vini sou pèp Ejip lan. Li wè kote Bondye touye livestock, tout bèf, tout kalite kabrit Bondye touye yo. Yo wè kote Bondye voye de gran nèj soti nan syèl la vin tonbe sou yo, sou pèp Ejip lan. Yo wè kote loraj soti nan syèl la vini l tonbe, locust vin afekte pèp la kote l touye tout ble nan peyi a. Yo wè tout bagay sa yo fèt an dènye lye pou Farawon kite pèp la ale. Li touye tout premye ne nan peyi a, ni bèt, ni moun. Pèp Izrayèl wè tout bagay sa yo. Bondye fè yo kite Ejip. Pandan yo fin kite Ejip, Bondye fè yo travèse lamè Wouj. Egzòd chapit 14, w ap wè grandè Bondye kote li fann lamè Wouj an de. Li fè yon miray parèt, epi pou l pase nan mitan. Epi pèp Izrayèl pase nan mitan lamè Wouj. Pandan ke y ap pase nan mitan lamè Wouj, Ejipsyen avèk wa Ramsis vin kouri dèyè yo pou kapab vin pran yo, mennen yo nan esklavaj ankò. Men Bondye te jije sa bon, li fèmen lamè a sou yo. Nan chapit 15, Bondye fè dlo amè vin tounen dlo dous. Nan chapit 16, li fè pen soti nan syèl la. Lè w wè pèp la mimire, yo di yo grangou, li fè pen soti nan syèl la. Yo konnen yo vin rele lamàn, lamàn pou ba yo manje pandan yo nan dezè la. Ba yo dlo vrèman vre, lè Moyiz frape li, dlo soti. Yon kote ki pa t janm gen dlo, kounye a vin gen dlo. Lè pèp Izrayèl vin gen dlo, men Amalèk ki rete nan menm zòn nan, li reyalize ki resous ki vin genyen kounye a. Li pa wè anyen pou l fè, kounye a l vin atake pèp Izrayèl pou resous la. Fanmi yo ye ankò. Jakòb vin tounen Izrayèl. Ezayi, Amalèk se gran pitit Ezayi ki frè marasa avèk Jakòb. Èske w wè koneksyon an? Li kouri dèyè l, epi kounye a la, li vin atake pèp Izrayèl pa dèyè. So, premye bagay m vle ke w pran maten an, toujou veye do w. Always watch your back. There's certain attacks ou ka wè yo when they're coming in front of you, but there are some that's coming behind you, you have to be careful. Veye do w. Paske Amalèk pa vin atake pa devan, non. Se pa dèyè l vin pran pèp Izrayèl. Kou yo fin pase lamè Wouj. Imajine w, Bondye fin fè yon gwo mirak pou ou konsa, li separe lamè Wouj. Kounye a, men lòt atak vini. E sa fè kretyen pou pran pil prekosyon. Whenever you get delivered from one thing, be careful, something else is coming. Don't ever get too happy, happy, joy, joy, and put your guards down because the devil's always attacking. You get rid of one problem, there's another one right. God just split the Red Sea, killed Pharaoh. They won't see that man anymore. Now here comes Amalek. I can't stand Amalek. M pa renmen Amalek. Poukisa? Pou mwen, Amalek pa gason. Depi yon moun ap atake yon moun pa dèyè, ou pa gason. Ou gon bagay pou di m, di m ni devan m. Ou gon bagay pou fè, fè l devan m. Pa vin fè l dèyè do m. Di l devan m. Ou pa konn reyalize anpil moun yo di yon bagay, ou konnen yo di bagay la, kou parèt devan yo, ou mande yo, oh mwen menm, m pa t janm di yon bagay konsa. Is it just me? Little side note. Gon moun ki di, lè w wè gason ayisyen, vwa l vin pike, l ap bay manti. They say when a guy's note goes a little high, it's an indication that they're lying. See, in Hebrews chapter 14, excusez me, chapitre 12, verset 4, li di konsa ke follow or search for peace among all men and holiness, without which no one will see God. It says, recherchez la paix avec tous et la sanctification, li di, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Ou dwe chèche lapè avèk tout moun. Men gen kèk moun, akoz se pa dèyè y ap atake w, m pa ka chèche lapè avèk moun sa. Se pa ou k chèche moun nan kont. Wi, ou menm ou eseye chèche lapè, moun nan vin chèche w kont. They become a big bully. Ou rete nan wòl ou, w ap fè tout kalite de bagay pa w, biznis pa w, moun nan vini pou l atake w. When a situation like that, when a situation like that happens, you can't do anything but get ready to fight. M pa konn pou ou menm maten an, men m pa konn pou ki moun Bondye voye mesaj sa, men l voye di w, prepare w pou batay. M konnen anpil fwa w ap tann 2015 pou l kapab dous pou ou. Chak ane nou di sa. Men èske gon janm gon ane ki vin dous pou nou vre? Has there been a year where it's been easy for you? No. This coming year, I'm telling you up front, get ready to fight. Prepare w pou batay. Pa gen jwèt nan sa. Satan p ap jwe, se levanjil ou ye, l pa renmen w. Get ready to fight. Pèp Izrayèl rive nan wout. Kote Moyiz gade l, li wè Amalèk ap pral atake, Moyiz di, ok. Li di, Aaron, Hur, you guys are with me. Nou pral anlè. Nou pral sou tèt mòn nan. Li di, Jozye, ou menm, pran kèk sòlda pou al batay avèk Amalèk. M wè de bagay la. The first, se Jozye ki al batay, se pa Moyiz. E lè Jozye nan batay lan, while Joshua is fighting, Moses is doing something else. Moyiz, Jozye ale nan batay la, batay avèk Amalèk. Ou wè nan tout pozisyon ke ou ye nan lavi, gen yon liv ke yo ekri ki di, Who's holding your ladder? Se yon liv biznis ke l ye, se yon liv pou ministry ke l ye. It says, Who's holding your ladder? E nan liv lan, li di konsa ke w ap rive wo, depann de ki moun ki kenbe echèl ou a. Ou gen dwa pa janm ka rive, depann de ki moun ki kenbe echèl ou a. Who's holding your ladder? Si anpil moun vle rive, men yo vle monte sou tèt moun pou yo rive, men yo pa reyalize, dwe gen yon moun ki pou kenbe echèl la pou ka ale, pou ka monte. Paske echèl la pa janm stab. You need someone down there to hold it for you that you can trust to hold that ladder for you to go up. Who's holding your ladder today? See, for you to be successful where you're at, someone had to hold your ladder. For you to get the education that you received, someone had to have hold your ladder. Who's holding your ladder? Some of you are not where you're supposed to be because of the people holding on to your ladder. The ladder is shaking. You're scared to go up because you might fall. Because the person that's holding the ladder, who's holding your ladder? Joshua was holding Moses' ladder. Josué ale li menm pou l al batay avèk Amalek. He's getting ready to fight. But sa Bondye voye ba ou maten an, there's a certain fighting position that we take as Christians. Josué anba l ap batay avèk Amalek. Si gen kèk pozisyon, gen kèk bagay legliz, gen moun ki pou fè li, gen travay di, travay, ou konprann, like moving instruments and all, there's somebody to do it, but there's another job, there's another task as well. Praying. See, for you to have victory in 2015, it's twofold. You have to have someone praying for you, and you have to be the one, you have to have someone or you go and do the work, one or the other. But it's twofold. It's nan de fason pou kapab genyen batay la. Pou 2015, de fason pou genyen batay la. Ou dwe gen moun k ap priye, oswa ou menm w ap priye, e pou nan batay, oswa moun nan l al batay pou ou. Men ou pa ka sèlman priye. Si w ap sèlman priye, ou p ap genyen. Si w panse se lapriyè sèlman, ou p ap genyen batay la. You could pray all you want. God, teach me to read, teach me to read, teach me to read. You could pray all you want about that. But until you sit down with somebody and you do the work and you say, repeat after me, A, A, B, B. Pronounce C. How does that sound? K, k, s, s, k. The work has to be done. We've been too lazy in church. Kote n ap priye toutan, Seyè, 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 Seyè. Men pa gen okenn moun ki vle ale nan batay la. Somebody say, get ready to fight. There's a fighting position. Uh-huh. There's a fighting position. E sa k fè m pa renmen moun k ap di m levanjil m ap fè l pou kont mwen. Ou pa ka fè levanjil pou kont ou. Ou pa ka fè levanjil pou kont ou. Sèl zanmi m genyen se Jezi. Ki kote? Jezi se sèl asirans mwen. E sa k fè nou pa pran asirans vi, nou pa pran anyen, nou mouri. Bon, chay lan pou moun, fanmi w. Tan pou w kite lajan dèyè, ou kite yon bil. Batay lan dwe fèt nan de faz. Gon moun k ap priye e gen yon moun ki nan batay lan. Gon moun ki nan chan k ap batay. Which one are you? Which one are you? Ou gen pitit ou ke w ta vle vini nan levanjil. You want them to serve God. It's a two phase. There's the work that you do where you're praying for that child. Men gon lòt travay tou pou kapab di l, vini m pale w de ki moun Bondye ye. Kite nou al legliz. Vini mennen w nan lekòl di dimanch. Vin al nan koral. Vin antre nan dans. Vin antre nan mizik. Gen yon djòb ki pou fèt tou kretyen. It's a two phase. We've been losing. We've been losing the battle. We've been losing the battle, church. Nou kòmanse pèdi batay la. E rezon ki fè n ap pèdi batay la, paske nou pran yon sèl faz. Nou pran sèlman faz lapriyè sèlman. Prayer alone cannot do it and they will not do it. God wants you to do the work as well. There's something that you need to do. Your marriage is failing. Ou priye Bondye toutan, ou priye Bondye toutan. You're praying, you're praying, you're praying, but you don't see any changes. E poukisa w pa janm fè yon ti diri pou li? DJ, ou pa bezwen al nan McDonald's jodi a. I got you. There's a two phase. Maryaj la ap kraze pou w di, cheri, m gon ti bagay pou ou jodi a. 6 è, vin nan chanm nan. Nou konprann. Men tout lajounen n ap jene. 40 jou jèn. Mari an vin pase yon ti men cheri. Non cheri, m ap jene, Bondye ki. Kounye a pou w vin mande priyè, Seyè, kretyen ede m priye, men mwen nèg la pran yon lòt fanm sou mwen, men ou pa ba l anyen. It's two face. Ou priye, men gen yon djòb pou w fè tou. Nou pa t panse konsa bagay la te ye. It's okay, it's okay, it's okay. But there's a fighting position that you need to take. Gen yon pozisyon batay ke kretyen an genyen, pa gen yon lòt, pa gen okenn lòt moun ki genyen ankò. M ap pale w batay. To tell somebody put up their dukes. No. M ap pale w batay a men. Men gen yon batay ki fèt sou jenou. Gen yon batay ki fèt lè w wè kretyen leve de men yo anlè ou pran pozisyon batay yo. Lè w wè Satan ap atake w kretyen, se konsa w parèt wi devan twòn Bondye. E sa k fè w wè moun ki gen pwoblèm e ki konn solisyon pwoblèm nan avèk moun ki pa konn kòman pou yo. Ou wè moun ki konn louwe se moun ki konn nan batay. Ou wè moun ki konn ap bay Bondye glwa se moun ki konn nan batay. E yo konn solisyon batay lan se bay Bondye glwa. M toujou di w sa, m di w depi w ap bay Bondye adorasyon, w ap santi prezans li. Men depi w vle Bondye al batay pou ou, ba l louwanj. Ou nan ka kretyen, ou oblije bay Bondye glwa davans pou sa ke l pral fè pou ou. Se fwa w, wi. Se fwa w. Get into that position, that fighting position. You get into that fighting position, I promise you, you will not lose the battle. This is what happens. Labib di pandan Moyiz ap kenbe men li anlè, Jozye genyen batay la. Men lè w wè Moyiz fatige, when Moses gets tired and his hands starts to go down, Amalek vin genyen batay la. Aawon avèk Ir vin reyalize gen yon sistèm la. Yo di, ou konnen yon bagay? Nou dwe mete yon bagay sou plas pou nou kapab genyen batay sa. Moyiz pa ka kenbe tèt li anlè konsa toutan. Laj gentan antre sou misye. Nou fèk sot fè 40 an nan dezè. Misye pa kapab ankò, l pèdi fòs, men se li menm Bondye ap sèvi. Non sèlman l gon staff nan men li pou l ka kenbe l anlè. Yo di, tann mesye, tann, tann, tann. Yo chèche yon wòch, yo mete anba dèyè l. Mwen kounye a Moyiz chita. Kou Moyiz chita, epi kounye a yo pran youn nan bò dwat, youn nan bò goch. Epi yo chak kenbe yon men. Kounye a Moyiz ka rilaks, li pa bezwen sèvi avèk okenn fòs pou l kenbe men li, li gen de zòm bò kote l k ap kenbe men l. Se sa k fè moun k ap fè levanjil pou kont yo, ou p ap janm rive lwen. W ap toujou fini vit. Ou toujou bezwen moun bò kote w. Ou toujou bezwen moun bò kote w ki pou ankouraje w. Ou toujou bezwen moun bò kote w ki pou chèche yon ti wòch mete anba dèyè w pou w ka pran yon ti repo. Ou toujou bezwen yon moun ki pou kenbe men w anlè lè w santi w fèb, ou pa kapab, pou kapab ba w yon bous, pou kapab di w ann ale, se pou nou genyen batay la. Who do you have next to you that's able to do that for you? Lè w santi w fèb pou rele moun sa. Lè w santi w pa kapab, for you to call on that person and say, hey, look, I need help. I need prayer. I got a situation. I need a dire need. I need to go before God. Or I need something to take place right now. I need changes right. My life is going crazy. Or I might commit suicide if somebody doesn't do anything. Do you have someone that you could go to for that? Life is tough. Life is hard. Can you go on without a job for long? No. Ozetazini, di w se pou w ta gen 6 mwa lajan mete apa in your savings pou si w ta pèdi job ou pou w ta ka siviv. Men anpil nan nou, nou gen job, men sa pa vle di anyen paske nou pa gen anyen. Se siviv n ap siviv avèk ti job la. Si l'Éternel n'était pas mon secours. Nou t ap gentan fini deja, wi. Nou t ap gentan ale deja, wi, kretyen. Kite m ale pi lwen avèk ou. Si w pa t gen de lidè nan legliz la ki t ap priye pou ou tou, ki chita la kòm de Moyiz, ki kenbe men yo anlè pou ou. Kèk madi, antre nan prayer line medam yo pou w ta tande jan y ap priye pou legliz. Jan y ap priye pou ou pandan ou menm ou nan travay, ou petèt nan kabann, pandan ke w ap fè tout kalite aktivite. Genyen moun ki genyen men yo anlè devan twòn Bondye, devan twòn syèl la, pou y ap priye pou ou. Si manman w oswa papa w pa t ap priye pou ou, ou pa t ap la ankò. Si w pa t gen yon moun ki t ap entèsede pou ou, ou pa t ap la ankò. Si Letènèl n'était pas mon. M pral fini avè w. Gon koneksyon ant sa k fèt sou tè a avèk sa k ap fèt nan syèl. Matye di w konsa ke lè w se kretyen, li di lè w priye, li di sa w mare sou tè a, sa w delye sou tè a, li. The Bible says, what you bind on earth is bound in heaven. It says, what you loose on earth is loose in heaven. Gon koneksyon la. Pandan Moyiz ap priye selès, gon batay k ap fèt terès. Pandan Moyiz kenbe men li anlè selès, Jozye ap genyen batay la terès. Men kou men Moyiz desann pandan l ap kominike avèk selès, Amalèk se li menm k ap genyen batay lan fwa sa a terès. Si w ap eseye fè efò pou tèt pa w, ou p ap janm rive si w pa gen yon moun oswa si ou menm ou p ap priye. Yo toujou di w lapriyè se kle ki ouvri tout pòt. Anpil fwa nou fè efò, nou fè efò, we work, we do all sorts of stuff. But we don't realize ou bezwen prezante l devan Bondye avan. Mete Bondye a leprèv. Tell him your business first. God, I'm about to get this car. If it's your will, let it be done. God, I'm about to buy this house. If it's your will, let it be done. If it's not, don't let the deal go through. God, I just met this one dude. I don't know if he's the one, but if he is, let it be. If it's not, let him go and go his merry way. God, I see this beautiful woman that I really like. She looks very nice. She smells good, and she says she knows how to cook. God, if it's your will, let it be done. If not, Lord, then go and let her go. Mete Bondye a leprèv. Put God in your business. You getting ready to go into a fight, put God in your business. You got people troubling you at your job, put God in your business. Seyè, m gon bòs la k ap nwi m, wi. Seyè, li rann mwen san souf. Tout sa m fè pa bon. Monchè, m pa konn kisa w ap fè non, men m lage l nan men w. Men non. Put God in your business. You do your job well and continue to do it well. But put God in your business. Look at the person next to you, tell them, put God in your business. Mete Bondye nan afè w. E sa k fè w anpil maryaj ap kraze sèjousi paske nou pa mete Bondye nan afè nou. Gen anpil fi k ap pran kout chèz sou do yo paske nou pa mete Bondye nan afè nou. Y'all don't have to say amen, that's all right. You come with your black eye, got shades on in the dark, can't see nothing, trying to hide the scars. That's okay. You didn't go before God. You got you a woman that you love so much, but she doesn't love you. She seems to love everybody else. She's a Gomer. Those that know their Bible know what I'm talking about. Now you sitting there tripping. Well, Lord, what? You didn't put God in your business. Tell the other person, put God in your business. Mete Letènèl nan zafè w. Gen kèk bagay kretyen oblije mete Bondye ladan yo. There's certain decisions that you're getting ready to make. You put God in it. If you don't put God in it, it's going to go bad, and God can't say anything to you about it. Put God in your business. The connection. Moyiz ap pale avèk Bondye. Jozye ap genyen batay la. La Bib di, that was the shortest war. One day. One day. One day war. You see, at times, pwoblèm yo ale long paske ou poko janm ba yo a Letènèl, wi. Ou eseye doktè, ou eseye agwonòm, ou eseye enjenyè, ou eseye tout kalite pwofesyonèl, men ou poko janm al kote Bondye pou di, Seyè, men pwoblèm nan. Menm lè ou vin devan Bondye, w ap fè chèlbè avèk pwoblèm nan. You're being cute with the problem. Well, God, you know, the situation, he's a good guy. I love him, Lord. Listen, you're not a Jerry Springer or a Maury Povich. Just say what the problem is. Just tell God what the issue is. Lord, I need deliverance. This man is crazy. He's driving me nuts. I'm going up a wall with this dude. Lord, I need a change. Be cute with God. God already knows us. We don't need to be cute with God. Bondye deja konnen nou deja. Li konnen kè nou, li konnen dezi nou, li konnen panse nou, li konnen tout bagay de nou. But there's somebody that, rezon ki fè m di w menm pou batay, paske menm jan Moyiz t ap entèsede pou pèp Izrayèl, gen youn k ap entèsede pou nou. Jezi, li vini plis ke 2000 an de sela, li vini nan vant Mari, li sòti kòm yon anfan, li vin grandi, nou sot selebre li. Pandan li vini a 30 an, kounye a li vini, li kòmanse ministè li. Pandan li kòmanse ministè li, a 33 an, li pran kwa. Li sòti nan tonbo a, apre 3 jou, li di, tout pouvwa m'a été donné dans le ciel et sur la terre. 1 Korentyen, li di, ô mort, où est ta victoire? Ô mort, où est ton aiguillon? Li gade disip yo, li di, m pral prepare yon plas pou nou. Li di, men tann mwen, m ap retounen. Li di, men m pral chita bò kote papa mwen, mwen prale, men m pral voye yon konsolatè. Li di, men m pral chita adwat papa m pou m al entèsede pou nou. Ou wè, gon koneksyon pandan ou menm w ap batay sou tè a, Bondye li menm, l ap entèsede pou ou nan syèl la. God is there. Jesus is our big brother that's interceding for us, sitting at the right side of the Father. This morning, you might have an issue. You're fighting. You're doing a great job fighting, but you're losing the battle. Ou kòmanse pèdi batay la, ou santi ou pèdi ekilib ou. Listen. We're going to go before God. We're going to say, God, I need Jesus' hands to stay up for me to win this battle. E kou w fin genyen batay la, kounye a ou ka temwaye pou di, He is my Jehovah Nissi. Se li menm ki banyè mwen. Pa konn nan ki batay ke ou ye maten an. Petèt batay la, li pran tout yon ane, tout 2014 la. Men 2015 lan, si w kontinye nan batay sa, w ap fini. Bondye di w, vini devan li. De men l leve, li prè pou l entèsede pou ou devan papa l. I don't know about you or who this message is for this morning. But you've taken the fighting position. You're ready to fight. You need God to intercede for you. As the deacons come up, m mande ou menm tou pou kapab avanse. Nou kapab priye ansanm.